Si nou genyen 27 plis 23, sa ba w konbyen? 27 plis 23. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. 30. Bèl ti bebi kòman w ye? Anfòm, e pou ou? M anfòm wi, m wè vwa ba. Fon ti moute vwa pou nou. Anfòm, e pou ou menm? Ok, nou anfòm. Jan m wè vwa sa ba la, èske e konsa w fè tout bagay nèt? Bien sûr. Lè w ap fè bagay la konsa, ou bay bagay la ba? M pa nan bagay sa. Letènèl, men pitit ou nan men w, Letènèl. E si nou ba w yon ti adisyon, èske w ap ka reponn li? M panse sa. Ok. Si nou genyen 27 plis 23, sa ba w konbyen? Mon Dieu! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. 27 plis 23, 30. 27 plis 23, sa ba w 30. Ok, si w t ap ba tèt ou yon nòt la, sou 10, konbyen w t ap bay? 10 sou 10. Ou t ap bay 10 sou 10? Wi. Si w gen 11, ou retire 3 ladan l e ou plis li pa 6, konbyen l ap bay? Talè, rekòmanse ankò. Ou gen 11, ou retire 3 ladan l, ou plis li pa 6, konbyen l ap bay? Ou gen 11, ou retire 3 ladan l, lè fini, sa k rete a ou plis li pa 6? Wi. Depi la m gentan wè kaka k ap fèt. 13. Ou di tèt moun nan cho, a vle di gon chalè. L ap bay 13. Ok, si w t ap ba tèt ou yon nòt la, konbyen w t ap bay sou 10? 10 ankò. Ok, qu'est-ce que la grammaire française? La grammaire française est l'ensemble des règles à suivre pour parler et écrire correctement le français. Wi, gen lè yo di tèt la klè, èske se vre? Nou degaje nou kanmenm. Eben ok, nan ki lòt matyè m ka poze w yon lòt ti kesyon ankò? M pa konnen, sa pral depann. Ok, si manman w gen 2 pitit, gen youn ki rele Darline, e lòt la? Ranje kamera sou mwen John, ranje l John! Lòt la rele Darline ankò. Ok, kòman w rele? Sayou. Sa vle di manman w pa gen yon? Ah, ou pa ta believe that? Sa yon kesyon pyèj? Ok. Ou pa ta kwè sa. Èske w dakò? M dakò. Ok, ak dwèt oubyen avèk sextoy? Youn nan yo. Sa pa kontan, anbake. Youn nan yo? Wi. Sa k fè sa? M pa itilize youn nan yo. Youn nan yo menm? Non. Ok, e lòt bagay kòmsi m pa ka repete nan show a? M pa itilize l tou.